Kouman timoun aprann kijan pou yo chache konnen? Yes, go, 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 go! Good job! Aktivite fizik, esplorasyon ak jwèt se aktivite ki enpòtan pou anpil rezon. Youn nan rezon sa yo se pou devlope yon kò ki djanmdjanm. Yon lòt rezon se paske aktivite fizik bay lespri nou egzèsis menm jan li bay kò nou egzèsis. Timoun piti aprann nan manyen, nan rale, epi nan fè esperyans. Chak nouvo etap devlòpman fizik li pote opòtinite pou aprantisaj. Pwofesè a mande kouman paran ka ede timoun chache konnen pi plis. Papa a di timoun 2 zan li a lib pou l esplore kay la. Yo chita atè ansanm pou yo jwe epi ede pitit yo chache konnen pi plis. Gen plizyè fason byen senp ki ankouraje ti bebe fè mouvman ak kò yo. Hey, pretty girl. You're so pretty. Youn nan fason sa yo se pou ti bebe a pase yon ti tan sou vant li chak jou. Lè ti bebe sou vant li, li leve tèt li epi li fè mouvman rale. Piti piti, pati anlè kò a kòmanse gen plis fòs, jiskaske li ka rale tout bon vre. Epi tou, moman sou vant lan ede l wè sa ki alantou l yon lòt jan. Kou ti bebe yo vin ka deplase pi alèz, ou ka jwenn aktivite kote yo ka deplase pi plis nan kay la. Go ahead, sweetie. Papa sa a di li chache aktivite pitit fi l la ka fè, epi sa li pa ka fè ditou, epi sa li ka bezwen koutmen pou l fè. Si timoun yo ap fè tèt yo travay pou yo fè yon aktivite, ou ka anvi antre nan sa byen vit pou ede, men li pi bon pou fè yon ti ralanti epi ba yo chans pou yo fè sa y ap chache fè a anvan. Papa a di, lè yo lakay, li kite pitit fi l la tonbe. Li vle pou pitit la dekouvri antouraj li ansanm ak limit fizik li, paske sa pral ede l devlope tèt li. Plis li aprann sou kò l epi sou tèt li, se plis l ap pi byen prepare pou pi devan. Se nan menm moman sa yo ke y ap devlope kowòdinasyon ak ladrès pou yo rezoud pwoblèm. Tifi a deside pou l mache anba yon dizèn sipò bisiklèt, youn apre lòt. Epi li pandye kò l nan dènye a. Papa a di, se teste tifi a ap teste limit li. Li wè pitit la ap vin gen pi plis konfyans nan tèt li. Kidonk, pinga ou janm souzestime enpòtans jwèt. Manman an di, jwe enpòtan anpil pou timoun yo. Se konsa yo ka chache konnen pi plis sou anviwònman yo. Fè yon ti kanpe epi suiv kiryozite pitit ou. Timoun piti se tankou syantis, ou ka laji kiryozite yo lè w ankouraje yo chache konnen pi plis. Gade yo, epi w ap vin konnen ki bagay ki enterese yo e ki kalite moun enteresan y ap devni. Kouman w ankouraje ti bebe pa w chache konnen nan fè mouvman epi nan jwe? Ki moun pami fanmi pa w ak zanmi pa w ta dwe gade videyo sa a? Tanpri, ede nou simaye pawòl sa yo.